Sa m gen swag jodi a konsa, gade w tenten. Lajan k ap boule, lajan k ap boule, nèg atis. Sa yon team ti linèt wi. Wi, sèl misye pa gen linèt. Oh, men pa nèg la nan men l. Mwen pa mete l nan je. Ba la nan je. E blòdò e mouche, nèg la. Sa kouche freestyle pou mwen. E pa sa yo ki fè misye. Ah, yo konprann pa. L ap fè sa k bon. L ap fè sa k bon. Bon, misye blòdè l ap fè. Kounya misye gon fanm ansent la. Ou di m la? Wi, pa di m bagay sa. E gwo bagay sa, wi. Madanm misye ansent. Anmwey, bagay la bèl. E mwen l bay pou paran. Lè misye vini, nou p ap di misye ansent. Lè misye vini. Ok, papa. M ap tann, m ap tann. Misye ap byen fè l. Sa ke di, sa ke di. Koze misye. Lajan k ap boule. W ap fè lajan, men w ta pase kote. Nou nan baz la. Mwen renmen ti chemiz sa anpil. W ap mande menm. Lavi m wi menm. Lavi. Mwen fè lavi. E jezi bay lavi. Lavi mwen fè. Fè m brase lari a mesye. E jezi bay lavi, pa chemiz. Li retounen men yon ti chemiz sou misye a. Konnen l pa konnen. Ti mouchwa sa tou. Konnen l pa konnen. Ebyen rakonte nou, rakonte nou, rakonte nou. Nèg papa. Mwen menm bon sou misye. Sa w fè? Kòb mwen, kòb nan misye, m di m ap remèt li nan 2 zan, m pa regle. Oh, oh, e sa w ap fè? Sa w ap fè? Sa w ap mache fè? Pa vle nou mesye deyò a. Pa jwe non. Ou pa janm ba nou ti kòb. W ap fè kòb, ou p ap ba nou kòb. M ap jere nou monchè. Ou konnen nou bezwen kòb baz. M ap jere nou. Kamay, choukole, kamay. Ou konnen nou bezwen. Pa ban m kòb monchè. Choukole, kamay, kamay. Depi yo vin pran la menm, m ap pran kou pou yo. Eh, mesye, m prèske pa chita menm kote a misye ankò, e sa e bagay sa yo l ap fè. Yo ka vin pran misye san ta konnen la. Na wè. Na wè. Na wè. Ah, ok, papa, vin fè polis mare nou la. Yan tou pale bagay se, kot madanm ou an ansent la menm? Ba l voye l pati nan kòb sa, bòs. Wè, ou t ap kache nou, wè nou konn sa w ye, ou t ap kache nou, paske pa gen baz vre. Fanm ou gen konsa. A vle di ou gen madanm ansent la, sèl mwen ki konnen, nèg sa yo pa konnen. Depi ou te konnen, nèg yo ka konnen. Se pa nan baz la menm. Se pa mwen ki te dwe vin di nou non. La, si gon bagay ki fè nou sekrè, kite. Kite nèg la. Fè nou sekrè, monchè. M pa wè nou souvan. Lè m, pafwa m pase nan baz la, m pa wè pèsòn nan. M ba misye fon bagay mwen. Misye genlè panse l ap bon sou mwen. Bon m met kò m nan lari pou m wè. Oh, oh. Sa misye ta di la? M pa konn dat m ba misye fon bagay mwen la. M pa janm wè misye pou misye di m sa k tonbe. Misye kenbe kòb mwen nan men l, bagay. Mwen di a pou kaka lajan m nan ban mwen la papa. Oh, ebyen ban mwen non. Jodi a dènye jou pou kaka lajan m nan la menm. Sa misye ap mache fè? Gad ki jan yo tou pète dyab. Sak fout genyen? Mesye, sa m gen swag jodi a konsa, gade w tenten. Lajan k ap boule, lajan k ap boule, nèg atis. Sa yon team ti linèt wi. Wi, sèl misye pa gen linèt. Oh, men pa nèg la nan men l. Mwen pa mete l nan je. Ba la nan je. E blòdò e mouche, nèg la. Sa kouche freestyle pou mwen. E pa sa yo ki fè misye. Ah, yo konprann pa. L ap fè sa k bon. L ap fè sa k bon. Bon, misye blòdè l ap fè. Kounya misye gon fanm ansent la. Ou di m la? Wi, pa di m bagay sa. E gwo bagay sa, wi. Madanm misye ansent. Anmwey, bagay la bèl. E mwen l bay pou paran. Lè misye vini, nou p ap di misye ansent. Lè misye vini. Ok, papa. M ap tann, m ap tann. pa misye non, blòdi la. Misye ap byen fè l. Ap byen fè l sa, mesye. A, ou konnen. Men, sa m vle di nou, sa m vle di nou. Nou poze misye. A, nou poze. Lajan k ap boule. Oh, w ap fè lajan, men ou ta pase kote. Nou nan baz la. Mwen renmen cheri sa anpil. Lavi m renmen menm. Lavi m renmen. Lavi. Mwen fè lavi m. E Jezi k bay lavi. Lavi m fè. Fè m brase lari a, mesye. E Jezi k bay lavi, pa cheri. Li retounen menm chemiz sou misye a. Konnen l pa konnen. Ti mouchwa sa tou. Konnen l pa konnen. Ebyen rakonte nou, rakonte nou, rakonte nou. E nèg la ba, mwen menm bon sou misye. Sa w fè? Kòb mwen, mwen kòb nan misye, m di m ap remèt li nan 2 jou, m pa remèt li. Oh, oh, e sa w ap fè? Sa w ap fè? Sa w ap mache fè? Pa play non mesye deyò a. Pa jwe non. Ou pa janm ba nou ti kòb. W ap fè kòb, ou p ap ba nou kòb. M ap jere nou monchè. Ou konnen nou bezwen kòb baz. M ap jere nou. Ou konnen nou bezwen. Pa ban m kòb monchè. Depi yo vin pran la menm, m ap pran kou pou yo. Eh, mesye, m prèske pa chita menm kote a misye ankò, e sa e bagay sa yo l ap fè. Yo ka vin pran misye san pa tounen la. Na wè. Na wè. Na wè. Ok, papa, vin fè polis mare nou la. Yan tou pale bagay se, kot madanm ou an konsa? Ba l voye l pati nan kòb sa, bòs. Wè, ou t ap kache nou, wè nou konn sa w ye, ou t ap kache nou, paske pa gen baz vre. Fanm ou gen bòs la. A vle di ou gen madanm ansent la, sè m ou konnen nèg sa ou pa konnen. Depi ou te konnen nèg yo ka konnen. Se pa nan baz la menm. Se pa mwen ki te dwe vin isit ou non. La si gon bagay ki fèt nan baz la. Kite. Kite nèg la. Fè nou sekrè monchè. M pa wè nou souvan. Lè m pafwa m pase nan baz la m pa wè pèsòn nan. Dat m ba misye fon bagay mwen menm. Misye genlè panse l ap bon sou mwen. Ban m met kò m nan lari pou m wè. Oh, oh. Sa misye ta di la. M pa konn dat m ba misye fon bagay mwen la. M pa janm wè misye pou misye di m sa k tonbe. Misye kenbe kòb mwen nan men l, bagay. Mwen di a pou kaka lajan m nan ban mwen la papa. Oh, mwen ban mwen non. Jodi a dènye jou pou kaka lajan m nan la. Sa misye ap mache fè? Gad ki jan yo tou pète dyab. Sak fout genyen?